Chanje vès 3 fwa. Paske son syèl pano y ap monte sou beat chak fwa. M ap fè l reviv François Vion firme lan tèks mwen. Pwouve diferans lan m edike m larim salon pafwa. Kanpe pou peyi m nèg mwen ap kwense pou perinèt nou tout lon ti kawo. Mwen lespri m pa plis kon perimèt. Sa k regrete m, nou jis pran twòp tan pou byen trete m. Pa t janm vle moun renmen m, m jis bezwen pou moun respekte m. Paske si rap san mwen, s on plant ki p ap donnen m prezan sou tout teren e m se sèl jwè ke lari a konnen. Imajine w pou gen talan jan m ap dekri a. Imajine w p ap depase jan m ap ekri a. Imajine w s on kolabo ki fè w atis. San Wendyy PJ ou pa t ap gen level m ba w defi a. Imajine w e mwen k debat pi gwo sijè nan rap. Imajine w m te batay pou te jwenn yon tap. On pakèt daso ap jwi sou 100 katafal. Fo follower ak fo vi w fè l panse l ka bay granmè pri a pou l jay dife m pa. Beng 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 kòman nou ye abòne m yo sa depan de lè nap gad videyo a map di nou bonjou bonswa David promo antre lakay nou sa fè lontan nou pa tande vwa e m konnen nou tap tann vwa e map di nou mèsi a nou tout ki abòne paske aktyèlman nou a 15000 abòne nou di w mèsi pou sa mèsi pou sipò nou mèsi a tout moun ki pataje map di nou kontinye pataje ann ale dirèk lan videyo a videyo a kisa li ye nou vin pale w de Blaze One Chen nou sot tande a Blaze One frape Baky Baky pran frap Jan n konnen deja yo toujou di slogan mèt pren an ranmase pren ranmase l mèt pren an ranmase pren an jan yo konn di l la m pa konnen Ann tann èske Baky pral ranmase pren an Ann ale pou nou pale de Baky a Blaze One kiyès Blaze One ye kiyès Baky ye Poukisa Blaze One frape Baky e poukisa Baky te frape Blaze One. Aktyèlman la pa bliye Baky toujou di se li ki pi konn ekri e Blaze One li menm di li se powèt, se li ki pi konn ekri, se li ki gen pi bèl kout plim nan Etchenn-May la. Blaze One toujou ap di li ekri pwezi. Baky li menm di li menm se li ki pi konn ekri nan Etchenn-May la. Mezanmi woo! An byen gon kote Blaze One te di sa nan yon mizik kote li te feature a Tiwa, yeah Tiwa, e li te di ke se li k pi konn ekri. An byen sanzatann Baky te gon mizik li ta pral soti ki rele Mete limyè sou mwen, kote Baky ap mande pou yo mete limyè sou li paske l gon albòm li ta pral soti. Mete l a lenfinitif paske ou pa janm wè albòm sa, ou pa janm konnen malgre li di li pral soti dat ou pa janm wè kote albòm sa pase. Anbyen Baky te mande limyè sou li, tout moun mete limyè sou Baky. Pandan yo met limyè sou Baky, Baky di konsa, si yo wè e pa li k konn ekri, pi konn ekri konnen se paske ou pa konn li. Sa se Blaze One li frape. Gon lòt kote ankò Baky di nan mizik la, Li di nan mizik la si l ta fè rap sosyal li tap mouri pòv mande Blaze One si l manti anmwe ooh bagay yo grav abòne m yo bagay yo grav anbyen kisa Blaze One fè Blaze One li menm ta pral reponn Baky sanzatann avèk ti mo sa ann al tande mezanmi ann retande ankò nou sot tande l devan ann al tande ann al tande pran san nou mete zòrèy nou atantif pou nou tande kòman Blaze One reponn Baky. Ou chanje vès 3 fwa. Paske son syèl pano y ap monte sou beat chak fwa. M ap fè l reviv François Vion firme lan tèks mwen. Pwouve diferans lan m edike m larim salon pafwa. Kanpe pou peyi m nèg mwen ap kwense pou perinèt nou tout lon ti kawo. Mwen lespri m pa plis kon perimèt. Sa k regrete m, nou jis pran twòp tan pou byen trete m. M pa t janm vle moun renmen m, m jis bezwen pou moun respekte m. Paske si rap san mwen, s on plant ki p ap donnen m prezan sou tout teren e m se sèl jwè ke lari a konnen. Imajine w pou gen talan jan m ap dekri a. Imajine w p ap depase jan m ap ekri a. Imajine w s on kolabo ki fè w atis. San Wendyy PJ ou pa t ap gen level m ba w defi a. Imajine w e mwen k debat pi gwo sijè nan rap. Imajine w m te batay pou te jwenn yon tap. On pakèt daso ap jwi sou 100 katafal. Fo follower ak fo vi w fè l panse l ka bay granmè pri a pou l chay dife m pa. Beng beng nou retounen ankò pou n pale de 3 frap Blaze One pouse Baky mezanmi ooh premye frap li di Baky imajine w pou ap ekri jan m ap ekri a tèlman l ap byen pase sou beat la li mande Baky imajine si se Baky k ap ekri jan l ap ekri a epi li di imajine w s on kolabo ki fè w atis imajine w s on kolabo ki fè w atis san PJ avèk Wendyy. Se Blaze One frape, Blaze One frape Baky. Blaze One frape Baky. Ebyen kisa Baky pral fè? Jan nou toujou di l la mèt pren an ranmase pren an. Se rap k ap fèt, se mizik k ap fèt, se pa mizik pou nou frape atis. An nou fè on ti pale de Baky. Nou menm ki fanatik Baky, m konnen gen anpil fanatik Baky la e mwen menm se youn nan fanatik Baky tou. N ap mande Baky kote albòm sa, kote albòm sa, kisa p fè Baky pa soti albòm lan, poukisa albòm sa poko soti, poukisa Baky poko janm ka lanse yon dat. Èske se marketing, èske Baky ap tann pou Roody Roodboy reponn li? Pa bliye ke Baky te frape Roody Roodboy nan mizik Mete Limyè Sou Mwen an, e li te frape Wendyy, e li te frape Bob Kayo. Bob Kayo reponn li, Blaze One reponn, men Wendyy a Roody Roodboy pa reponn. Ki objektif Baky pou albòm sa? Daprè mwen menm, Baky ap espere oubyen ap tann ke se Wendyy avèk Roody Roodboy ki pou reponn li. Pa bliye 2 nèg sa yo se 2 nèg pwisan nan Etienne Mala. Roody Roodboy avèk Wendyy. Si youn nan nèg sa yo reponn Baky, m pap ba nou manti, albòm Baky ap gen anpil vizibilite ke sa ke jan l genyen an, plis moun ap tann li ke jan y ap tann li la. E m gen lenpresyon ke Baky pase flo sou Wendyy avèk Roody Roodboy lan albòm lan, se sa k fè albòm lan poko ka soti oubyen l gen kèk chanjman l ap fè ladann ke l te mete e nan moman l wè fò l ta chanje. Mezanmi o, sa pral gen nan Etienne May sa la pou 2022 a. N ap tann paske nou wè atis yo ap travay anpil e nou pa tande Baky, Baky menm foto li pa poste. Ok, nou pa tande Baky menm, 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 menm. Men Blaze One li menm anonse mizik li, mwen menm m pa ka tann mizik sa avèk enpasyans paske sa pral rèd anpil. Imajine w si w ap ekri jan m ap ekri a. Imajine w se yon kolabo ki fo atis. Sa Wendyy avèk PJ ou pa t ap anyen. Ooh, bagay yo anpil. Anben abòne m yo, jan m toujou di nou an, pa bliye pataje avèk tout fanmi nou, zanmi nou, si se premye fwa nou pase sou chanèl la, toujou kite yon kòmant, like nou enpòtan pou nou, like videyo a epi pataje l nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, lage yo nan gwoup WhatsApp yo, nan gwoup Facebook yo, epi pou nou ede nou avanse. E m di nou mèsi a 15 000 abòne yo. E m ap toujou pote videyo konsa pou nou si nou toujou rete fokis and pataje videyo yo. E se te yon reyèl plezi pou m te la avè nou, pou m te pale nou de Baky avèk Wendyy. E m ap vin nan pwochèn videyo a kote m ap vin pale nou de albòm Baky a, ki estrateji ke Baky ap jwe fè li poko soti albòm nan, kisa Baky espere avèk albòm nan oubyen kisa Baky ap tann pou li lage albòm nan. Se videyo sa m gen pou m vin avè nou. Pa bliye abòne jan m di nou an, epi rete branche, aktive ti klòch notifikasyon pou lè m ap vin yon pwojè pou nou pa rate l. Se te avèk nou David Promo Haiti. Nou toujou la, yon sèl fanmi, yon sèl chanèl. Toujou pataje, toujou envite moun nou vin abòne, fanmi nou, zanmi nou. Men Baky, ou pran frap. Ou pran frap tonton, ou pran frap Blaze One, ou pran frap. Ben m ap kite nou rès videyo ki se Dyaspora pa makak. Pa bliye al stream li tout kote, mizik sa disponib tout kote. Billy Shoda featuring Baky. N ap jwenn mizik sa tout kote e videyo a sou chanèl la. Enjoy avèk ti videyo sa. Se te avèk nou Dave pou mwen Haiti. Gang gang. Kontratak, e pran dyaspora pou makak. Tcheke blòdè resan, al boule lajan nan bon. Welele, limenna pye w mele, pa gen moun pou rele. Kounye w vann nan bann chanpèl, welele, limenna pye w mele, pa gen moun pou rele. Kounye w vann nan bann chanpèl. Lontan l te konn achte Topolino, kounya se gwo doum, se gwo malèt. Lè l mande lajan pou l peye lekòl, oh, se pou lòt nan klèb al fè voksal nèt. Dyaspora travay lajounen kou lannwit, pa ka dòmi menn vi a di. Se fè flannè, abiye chè, fè blòdè woule DID. Plede monte sou Instagram, tcheke atis pou fè pwogram. Se bagay m ap viv wi timoun, nou genlè panse di ap di m. Manzè tèlman vin byen kanpe l ap enposib pou pa ta di machann balon byè. Dyaspora gen dwòn sou li l pa konnen, li pran nan kontratak, oh gad on jwè. Welele, limenna pye w mele, pa gen zèl pou vole. Ou tou kole. Ah, dyaspora pa tchak, ou pran pou makak, sou l pral fon masak Nemi. Li di pou l pa tire lajan sa fòk pa en Latibonit, Leyogàn, Jeremi. Dèfwa l Western Union cam, dèfwa l MoneyGram. Lontan bouda w te mèg, kounya lajan dyaspora fò pran gram. Ou pran nan kontratak, e pran dyaspora pou makak. Tcheke blòdè resan, al boule lajan nan bon gram. Welele, limenna pye w mele, pa gen moun pou rele. Kounye w vann nan bann chanpèl, welele, limenna pye w. men sou li yo ka fè w masak. Toutan l ap fè pa chat, li pa gen fò de lonlay souvan e chak jou l ap chat. Li pran yo pou Jan Wobè, depi l tande lajan k bat je l ouvè. Yo kanpe moun je wouj frè, whatever konsekans ou peye yo mèt konn se l ou fè. Envesti nan ti blòdè, Balenciaga Gucci Louboutin lè lòdè. Y ap mennen w vi pòpè, tankou sèvitè legliz chita la vin plen kòbèy. E m konnen yo plen ògèy, pran lajan dyaspora depanse nan tout team lòbèy. Transfè pou tout ti lòbèy, jou yo deside met fen rapid y ap pete on lòbèy. Ayisyen boukman k ap pran lanmò, devan rezon yo tou wè yo pa ka abò. Yo pa pèdi tan vwayaje, jis yon apèl sifi epi rapid tande kaka amò. Alo, alo papa. Pitit mwen, ou pa bezwen panike non. Men zonbi avè m la Leyogàn wi, li gentan nan ba tiraj mwen. Dèfwa l Western Union cam, dèfwa l MoneyGram. Lontan moun te mèg, kounya lajan dyaspora fò pran gram. Ou pran nan kont atak, e pran pran dyaspora pou makak. Tcheke blòdè resan, al boule lajan nan bon gram. Welele, limenna pye w mele, pa gen moun pou rele. Kounya w vann nan bann chanpèl, welele. Limenna pye w mele, pa gen moun pou rele. Kounya w vann nan bann chanpèl. Limenna dyaspora pa makak. Aha, ou pran nan kont atak. Limenna dyaspora pa makak. Ah, ou vann nan bann chanpèl. Limenna dyaspora pa makak. Aha, ou pran nan kont atak. Limenna dyaspora pa makak. Ah, ou vann nan bann chanpèl. Sound Studio.